Bonswa, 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 bonswa. Mwen parèt sou sound nan, ok. So, sa m vin di nou jodi an, si n ap tande m maten, bonjou, si n ap tande m aswè, bonswa. So, sa m vin di nou jodi an, se ke yon maladi ki rive nan town nan, ki rive nan Philadelphia, li la, ok. Guys, m ap mande moun ki Philadelphia yo pran pil prekosyon. Pran jis sitwon, lave men nou, rad nou te sòti, retire sou nou, ok. And, m ap ba nou yon ti sekrè, menm si yo poko di nou remèd, pran zonyon, koupe l, mete l nan yon bòl nan chak kwen kay nou, ok. L ap vrèman trè, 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 trè bon. Please, fè mesaj la pase. Di, ey, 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 Queen Nouni fèk lage yon videyo, li ba nou konsèy sou coronavirus la. Li ba nou konsèy, li ba nou yon ti ide kisa pou nou fè pou li, paske yo poko jwenn remèd pou li, ok. Aktyèlman la, tout lekòl la prèske fèmen akoz de li menm. So, rete veyatif. M pa vle nou mouri, paske m bezwen nou, ok. One love, bye!